Sa yo fè sa yo vle nan peyi a. Konprann ou pa konprann, yeah. A wi, ta vle konprann. Oh, konprann ou pa konprann, yeah. A wi, ta vle konprann. An verite m pa ka konprann de sosis jan pou n ta moute mwen n ap desann. Nou pran kou n ap pa konprann ki atake nou jis anndan. Depi se eleksyon s on bann ki reyini men tankou kwòk pou y al bay manti nan tout blòk elektrisite avèk kout manje lekòl m ap ba nou tout. Nou mèt vote mwen san pyès dout mizè pa nou deja bout. Pa kite moun ap vin ba w tripotay pou mete nan deziyon a mari w non pitit. Aprè de jodi ou fè yon bagay konsa, m ap fè w mache a mouda w 100 tèt. Tonnè boule m m ap kraze relasyon sa. Ti presyon sa pa ka fè l pèdi. M pa konn nan rès a timoun non piyon. M di w konsa bon fè l fè pou mwen si w pa nan fanm kounye a w ap vin di m konsa nan jalon de piyon. Kounya la granmoun nan eta m wè la la ou ta fè ti souse toujou? Edikasyon se byen malere. Ti madanm ou anfòm vre wi, misye ka renmen ti madanm nan li vle pran l nan men w vre wi. Bon m t baw domino ou poko met kòw atè, m te diw m pap jwe avèw san kòb. Ah baz, m pa gen kòb non. Sèl 50 goud mwen kout manman m mete. N ap fè l chak tonbe 25 goud. Gat misye, ti grenn 50 goud. Ah ou lach monchè. Ou pa chache kòb menn pou vin a plis kòb menn. M espere ou pa al fè m koken oh. Petèt avantyè m pa t gen, ou te asepte jwe avè m san kòb. Men m wè kot manman m met 50 goud. M vin avè l. Atansyon koken. N ale, n ale, n ale. Bon m te di w m pa t ap jwe avè w san kòb. N ale, n ale. Ok. Jwe, jwe, jwe. Voici. David, kòman w ye la? Pa m pa janm wè w. M anfòm wi madan Peleyon, kòman w ye? A pa depi lè w sot lakay la m pa wè w ankò. Ah monchè, mwen m panse nan enterè w m te ye lè m te wè mari w ap karese a ti dam nan. Monchè, mari w kenbe m avè l manke koupe tèt mwen, se pa bon. Sa w di m la? Lè w t ap pale a, Pè Leyon te anndan ap tande tout sa w ap di a wi. Bagay serye? Wi, li te anndan l ap tande tout sa w ap di a. Se pa mwen menm ki al di l sa. Ah, oke, oke, oke. A di m konn wè l chita nan plas sa avèk yon lòt ti dam, genlè e pa t li menm lè sa. E pa manti, e pa manti m ba ou non, paske m konn wè kote li chita vre, m konn wè li Pè Leyon chita la vre a yon ti dam. E pa manti m ba ou non. M pa t ap janm vin di w sa, sa m pa t konn abitye wè l deja. E paske m panse lè sa, e lè sa m tou wè l, m tou kouri m al di w sa. Epi misye kenbe m avè l, manke koupe tèt mwen. Tèt chaje, li te gentan pran manchèt li, m te wè l t ap sòti, men m te di l non. M te di l non, li pa bezwen al fè tout bagay sa yo, m te di l non. Antouka, konsèy m ta ba ou, nèg sa pa renmen w vre tande. E m ap pwomèt ou, nèg sa pa renmen w vre non. E m ap pwomèt ou tou, m ap tire foto misye ansanm ak ti dam nan pou m moutre w tande. Ebyen oke, m ap tann ou. O Black Fefe kòman w ye gason? Mwen trè byen, yon granmoun nan kòman sa ye menm? Bon ou konnen nèg la nan fè ti netwaye. Jan m wè figi a fre la, genlè plimen an debloke wi granmoun nan. Monchè Black Fefe, m pa la madanm nan la, karese karese la, monchè l resi bon m on ti plimen. Kè m tèlman kontan menm rete m pa rete lakay la, se nan jaden an m vin fè souf Black Fefe, epi gad kòman w vin souprann sou mwen la Black Fefe monchè. Li pa mal menm non! Si bagay sa pa t rejiste, sa n t ap fè nou menm gason? Lè dlo sa kòmanse ap anmède w, li fè w fè tout rèv wi! Ayayay ti gason m! Bagay sa terib! E mwen k ta pou di w jan m santi m? Lè w wè dlo sa sot nan ou, Pè Leyon, se tankou nan paradi w ye wi, Pè Leyon. Yo mèt di manman w mouri, w ap di mete l nan men w, w ap vin paske tèlman dlo a bon, Pè Leyon. Black Fefe monchè, genlè m p ap rete nan jaden an non. Pase jan bagay sa te bon yèreswa, wè m kouri vin nan jaden an bonè pou m ka al bonè. M prale ma wè si ma pran yon ke ankò. Men ale non pè Leyon, ay m rele w non. Monchè, lage w. Ay m rele w. N ap wè. Ok. Wi. Dam gen, lajan w fini. Men e 50 goud sèlman w te gen, lajan w fini. Al chache lòt, al chache lòt pou n jwe, al chache lòt ou pèdi. Yo, m pa konprann kouman w genyen m nan non, a e koken w fè? E koken w fè? Paske m pa konn kouman w genyen m nan menm nan 2 ale ou gentan pran m 50 goud la. Al chache lòt. Bon mwen m pa gen ankò non mwen. Al chache lòt jan wè m te di w la al gade pou wè. W ap jwenn. Al gade. Jan w te jwenn sa w ap jwenn toujou. Nan 2 ale ou pran m 50 goud la e koken a e jwèt koken. M pa sou wè sa m p ap jwe avè w ankò. Pa gen pwoblèm, m ale. Fò w jwe al chache kò w, al chache kò w. Konprann ou. pawòl nan men moun pou bay relasyon nou pwoblèm. Epi sa k pi rèd la cheri, se lè nou kouche nan kabann nan, se lè a w ap repete m sa k te pase yo pou w ka fè m dòmi a bwa venn m nan men. Ebyen e pa fòt mwen, se pa fòt mwen, m pa t ap fè l, paske m pa konn abitye fè l deja. Men lè yon moun vin di w yon bagay konsa, yo toujou di w lafimen pa leve san dife. Se ke sa l di a, l gon kote l sòti avè l, li jwenn li yon kote. Ay cheri, sispann pran pawòl nan men moun. Sa p ap itil nou anyen nan relasyon an. Se mwen k ap soufri pou tout moman sa yo wi. Moun nan ap chita chita l lakay li. Gen dèfwa w ap wè l pase kou l konnen m pa la, l pase bò kay la, l ap ri w wi. Epi mwen menm m ap soufri chak swa bwa venn m nan men wi cheri. M dakò jou a l pa twò men l ka te konn wè w vre. Ou toujou ap pran pou ti bò je chèch, ou ka fè l. Ou konnen sa k pi rèd la? Misye mete fwaye m an danje, epi l mete plimen m an danje. Cheri, si w pa chache ranje bagay sa, mwen menm pou plimen m pa sot an danje nan men w, m ap koupe tèt misye wi. Ah cheri, sa pa bezwen rive jiske la, ou pa bezwen koupe tèt li. Ok, tout bagay ap rezoud, ok. Tout bagay ap rezoud. Cheri. Apre m te pran kòmansman desanm ak krikwòs. Ak bòd la m te pran finisman ak tout fòs pou m te antre nan kòmansman ane a ak tristès. Nan finisman ane a kriz kolera met pye ak vitès. Nou andire pwoblèm plis pase zoranj ki gen zès. Fòk nou rele kriz vit pou n pa tonbe ak feblès. Li lè li tan pou gouvènman an pran chay nou an fòs. Se pa chita gade m nan zye pou n mezire m tankou glòs.